gen anpil moun ki pa konn sa, m di sa chak swa pou yo ka konn sa, pou yo ka konnen ce que c'est la volonté de Dieu, ce que c'est les bras puissants de Dieu. Fò n di sa pou n sove lavi pèp la, ou konprann? Paske gen yon rimè ki te kouri, te di, bon, piske te bloke m nan imigrasyon, se kèk pastè ki te mete ansanm e ki fè sa. Bon, whatever. Pa bezwen konnen si se kèk pastè ki te fè sa, men il est un fait que Dieu a manifesté ses bras puissants. Pandan m rive nan imigrasyon, se vre, premyè rezon yo bay, m te gen yon biyè elektwonik. Men yo pa t ban m livrè a pou m te gen ale retou a nan men m, men li te anrejistre nan American Airlines. Dezyèm rezon yo bay, gen yon ofisye imigrasyon ki di, an novanm 2002, m te fè 5 jou anplis. Bagay m pa janm fè. E depi m fin travay, nan nwit la m ranje afè m m al lakay mwen. M pa demanti l, se yon chèf li ye. Enben, piske se konsa sa ye, bon, nèg yo ban m yon refi, yo fè m retounen Ayiti. Pandan m retounen Ayiti, bon, m toujou nan Bondye, m toujou nan men Bondye, m ap travay, m pa ka rantre Etazini, men Bondye ap vole avè m, Bondye ap fè lòt wout. M al Monreyal, m fè 1 mwa, ou sonje m te fè yon semèn avè w, m fè 4 semèn Monreyal. Lè m sot Monreyal, bon, m antre Ayiti, epi kounye a, m al a Pari. M fè 11 jou a Pari. E pandan m a Pari, la main de Dieu ap travay nan konsila ameriken an. Pandan m a Pari, se pa mwen ki fè demach la, Bondye fè demach la. Lè m rive lakay mwen, m jwenn yon nòt. Yo di m pou m ale nan imigrasyon, pou m ale nan konsila ameriken. Ou konnen nòmalman pwosesis pou al nan konsila, fò w pase pa Sogebank, yo ba w randevou. Enben, bagay pa m nan te tèlman prese, yo di m pa bezwen pa pase pa Sogebank, antre nan konsila dwat. E m antre nan konsila a. Lè m antre nan konsila a, yo gade tout dosye mwen, yo ban m randevou le 4 me a 2 zè de lapremidi. Le 4 me a 2 zè mwen ka, m kite lakay mwen. A mwen 10, konsila a sone lakay mwen, yo di, e sa m ap fè lakay toujou? E pandan m rive nan konsila a, yo di m se ou menm ki Joseph Jacques Telor a, yo rele w 3 fwa la a wi. Gon mache prese ke m pa rann mwen kont. Epi lè yo fin sèvi tout moun, m wè gon konsil ki parèt, epi l di m, c'est vous monsieur Joseph Jacques Telor? M di oui, c'est moi. Li di, le consul général voulait vous parler. Epi yo fè yon sekirite kondwi m, al mennen m nan kazye konsil jeneral la. Yo mete m chita nan kazye konsil jeneral la, epi m chita. M pa konn ak ki moun m pral rankontre. Yon moman m wè gon sekretè ki parèt, li di, Mesye Telor, patientez, le consul arrive. Yon lòt moman, m wè yon lòt sekretè parèt ankò, li di m, konsil la, li an kominikasyon avèk Etazini, patientez. M chita toujou. Epi yon lòt moman, m wè yon mesye parèt. Li di, Bonjour, monsieur. M di, Bonjour. Li di, Je suis monsieur Mike O'Connor, le consul général de l'ambassade américaine. Mettez-vous par ici, je veux vous parler. Misye chita yon chèz, mwen m chita nan lòt chèz, bagay ki pa fèt fasil. Dayè, se dèyè vit yo pale ak konsil. Men dosye pa m nan, nou chita fas a fas. Note sa byen, tande! Note sa byen, lè w dwat nan Bondye. Depi w dwat, Bondye gen pou l prete w prezans li, tande! Pa mete okenn rakèt nan dosye w la pou w ka rankontre avèk bon. Nenpòt ti detou w fè, w p ap jwenn ak Bondye paske Bondye dwat. Ou wè gen de moun ki konn gon malantandi avèk yon moun poutèt moun nan pa la, e pa ti kas manti l fè. Pale dwat. Menm si moun nan pa la, pale dwat. Poukisa w pale dwat? Paske Bondye dwat pou Bondye ka ba w lè bra. Paske depi w fè rakèt, ou fè wout jaden, ou p ap kwaze ak Bondye paske Bondye dwat. E konsil la chita avè m. Epi pandan misye chita avèk mwen, misye di, Mesye Telor, l'immigration américaine a un grand problème avec vous. M di, à quel niveau? Epi li di, vous voyagez trop. Epi m di, men, j'ai voyagé vraiment. On m'a souvent invité aux États-Unis, dans des conférences, dans des croisades. C'est pour cela que j'ai voyagé si souvent. Epi misye di, Mesye Telor, en moyenne, combien de fois que vous voyagez le mois? M di, bon, le mois, souvent, on m'a invité, j'ai voyagé trois fois le mois, j'ai voyagé quatre fois le mois, tout dépend de conférence. Epi li di, à supposer que vous voyagez trois fois le mois, ça vous donne 36 voyages l'an. Ça, c'est trop. Epi li di, Mesye Telor, vous avez un visa 5 ans et multiple. Mais ce visa 5 ans multiple paraît trop faible pour ce type de voyage que vous effectuez. M ap tande l, paske nou menm malere, nou pa t konn si gen plizyè viza. Nou te konnen viza. Men, monchè, kite m di w, nan nivo Bondye a, yon Dye enfini, l ap enstwi nou en ce qui concerne les différentes natures de visa. Enben, konsil la di mwen, Yo gen yon viza senp, yo gen yon viza miltip, yo gen yon viza diplomatik, yo gen yon viza relijye. E li di m, pour votre voyage, vous avez besoin d'un visa religieux. Se sa l di m. Epi li di mwen, Mesye Telor, nous allons travailler au consulat pour vous donner un visa religieux. Mais néanmoins, vous avez besoin d'une mission pour vous donner une lettre pour vous sponsoriser. Se sa l di m. E lè l di m sa, bon, m di l, men ok, merci beaucoup. Je vais travailler en conséquence. E lè m ap vire, li rele m. Li di m, Mesye Telor, je vous donne ma carte personnelle. Li di, kat sa a, mwen ba ou l, nenpòt lè w bezwen m nan konsila, ou mèt pase nan pòt nimewo 2, w ap jwenn mwen. Li ban m kat li vrèman. E l di non, e au verso de la carte, il fallait inscrire le numéro de mon secrétaire. Paske w p ap ka jwenn mwen dwat. Men se par le biais de sekretè m w ap jwenn mwen nenpòt lè w vle. Kat la nan valiz mwen la. Ebyen, dan premye tan, m pote 11 lèt ba li. Li di m, bon, finalman, non, lèt sa yo two fèb. Nan dezyèm tan, m pote 6 lèt ba li. E sekretè a di, Mesye Telor, ou sanble w pa t konprann byen sa konsila te di w. Lèt sa yo two fèb. Lèt sa yo se lèt legliz ou preche. Men yo bezwen lèt ki kouvri ministè w. Ebyen, oke. M rele yon pastè, epi m di l sa. Epi l di, oke, sèvitè, n ap travay an konsekans. M konprann nati lèt la. M ap travay. Pastè a, l ap prepare lèt la. Pandan l ap prepare lèt la, pou m montre w Bondye sa, tande. E ki fè nou di w aswè a, kot sa Bondye pa ka fè la. Pandan m sot fè yon jounen nan Dèlma 17, yon jounen de konsekrasyon avèk jèn yo, priye avè yo, priye pou yo, antre anndan nati jenès la menm. Epi, pandan m sou chè a, m pral tèmine jounen an, li te anviwon 7 è di swa konsa, epi m tande yon vwa ki di, Kot sa Bondye pa ka fè la a? E lè vwa a fin di sa a, epi m fini, epi m tèmine, pandan m pral lakay mwen, m jwenn yon sèvitè, li di, Sèvitè, ou konnen pandan w t ap fè sèvis la, m tande yon vwa ki di nan kè m, 'Kot sa Bondye pa ka fè la a? M sezi! E kounye a, lè m rive lakay, m jwenn lèt la soti Orlando pa DHL sou kabann mwen. Yo voye l pou mwen. M di, o bon, si lèt la rantre, m pral nan konsila. Epoutan, gon lòt lèt k al pi rapid. Yo faks lèt sa menm ba konsil la dwat. Non sèlman m ap pote yon lèt ba li nan men m nan katab mwen, gon lèt gentan blayi. E lè m parèt, m wè yo resevwa m nan lòt kazye. Epi konsil la parèt. Li di, Comment allez-vous? Li di, Je suis bien. Li di, Est-ce que vous avez votre passeport avec vous? Li di, Non, mais non, j'ai laissé mon passeport depuis 3 semaines ici. Li di, Je vais le chercher. E konsil la, li ban m yon viza relijye. Li ban m yon viza relijye dan yon premye tan, nan dezyèm tan, li pral ban m yon viza enfini. Yon viza k pa renouvle pou tout la durée de ma vie. Alò, m ta renmen eksplike w bagay sa a, pou m ka fè w konprann sa sa vle di lè moun ap travay pou Bondye, avèk Bondye e nan Bondye. Èske w konprann? Alò, m ba w limyè sa a, piske se isi a Bondye pèmèt nou vin deplwaye aprè 4 mwa dabsans. E se isi a pòt la louvri a. Se isi a antre lib la. E sèvitè a zòt di w la, gon lòt pastè ki di non bagay yo pa fèt konsa. Wi, bagay yo pa fèt konsa paske nèg yo pran legliz yo pou yo. Bagay yo pap janm fèt konsa. Non, nèg yo asyeje legliz yo, legliz yo se byen yo. Kite yo nan men yo. Yo pou pran legliz yo avèk ekip ti de ti grenn nèg yo gen avè yo. Yo pou pran legliz la, men daprè revelasyon ke Bondye ba nou, Bondye pral pran legliz la nan men yo. Poukisa l pral pran legliz la nan men nou? Paske Bondye revele n di tout dirijan ki gen 10 an, 15 an nan legliz, li pa ka prezante yon ekip li prepare, Bondye pa resevwa travay li a.